nan videyo an, nou te ka wè, oubyen foto yo tou, kote m te leve men m anlè epi m di Bondye mèsi. Li vle di anpil bagay pou mwen, paske deja vini la, pran kouraj pou m te vini retounen Ayiti e pou m a fè rèv mwen tounen yon reyalite, se yon gwo, dayè m ka di se yon gwo chay li ye sou do m tou, se anpil travay, non sèlman pou m reprezante Ayiti, pou m vann peyi mwen aletranje, men se yon travay tou pou mwen, pou m remèt peyi m tout sa l te ka, tout sa l te ban mwen, paske se la m grandi, la m leve, la m pase tout vi m. Lè m fèk leve m pale a manman m, sa se premye bagay ke m toujou fè, m priye, mwen prepare m epi mwen gade kalandriye m kisa m genyen pou jounen an pou m prepare m an konsekans. Wi, m pa konnen. Paske chak konkou diferan, chak eksperyans yon moun pap menm. Men sa m ka di se pran kouraj, pa pè de sa y ap di sou rezo sosyo. Si li vrèman pasyon w e se sa vrèman ke w vle fè, pa kite pyès moun dekouraje w. Dayè mwen pral di nou ke yon moun lè w gen diferan orijin ke anpil nan nou nou pa konprann, se pa yon krim li ye. M te vle di moun yo ke m pa t la pou m te chwazi paran m, o kote paran m soti. Mwen fèt e mwen ankadre tout orijin mwen, tout kote m soti, paske m twouve se sa ki fè m diferan e sa ki fè m mwen menm. Donk, pou m ka elabore pati orijin nan, papa m fèt, manman l se yon kongolèz, papa l se yon ayisyen. Papa m se yon ayisyano-kongolè e manman m se yon dominikèn. Bon, mwen menm mwen se yon pwodui de tout melanj kilti sa yo ki fè m moun mwen ye a. Men pa kont mwen gen yon atachman pèsonèl avèk Ayiti paske se la m pase tout vi m. Se la m al lekòl, e la yo edike m, e la yo fè tout bagay mwen. Donk si m ka la jodi a, se paske Ayiti. Sa pral depann, paske gen kòmantè ki vrèman frapan. A la fen de la journée, se yon moun mwen ye, menm si ke m inyore yo, men genyen nan yo ki fè m mal anpil. Lè y ap joure m, y ap trete m pa egzanp de pute, excusez-moi de l'expression, men antan ke fanm, m twouve nan sosyete a, se quelque chose ki ase denigran paske m pa fè ankenn mal, apa ke swiv pasyon m e fè sa m renmen, epi vouloir de représenter mon pays à l'étranger, m pa fè moun mal. Donk, pafwa gen kòmantè m pap bay manti ki trè trè difisil, men m jis lè m li yo li konn fè m mal men m di konsa ke m pap ret sou sa, swa m delete yo sur le champ pou m pa al wè yo ankò. Konsèy pou m tap bay moun sa yo se pa bliye ke chak kòmantè nou fè e chak sa nou di yon moun, pa bliye ke moun nan se yon moun menm jan avè w li ye, li gen santiman menm jan avè w, e lè nou ap trete m de tout mo sa yo, m gen fanmi m tou ki la ki ap gade m. Tout sa nou ekri toujou ka afekte yon moun mantalman e pa jis fizikman. Donk, pou n fè trè trè atansyon a sa n ap ekri sou rezo sosyo, paske petèt ke mwen menm mwen ase fòt pou m deal avè yo, men si se te yon lòt moun, moun sa te ka pèdi tèt li oubyen komèt yon swisid. Ke m prèt mantalman, wi. Men pa kont, pou ale nan Miss Univers, fò gen anpil preparasyon pou fèt. Malgre ke wi, m ka di m konn mache, tout sa m ka pale, men ou pa janm fin prèt ase. Fò toujou travay pou ka amelyore w, pou mache, pou pèfeksyone tout sa w gen lakay ou. Donk, mwen prèt, men m ap kontinye travay pou lè m rive lòt bò a, m ka bay le meilleur de moi-même. Antan ke Miss, mwen t ap pouse sitou fanm yo pou yo kontinye reve, pou yo kwè nan tèt yo, e pou yo pa kite ankenn moun di yo ke yo pa vo anyen, e ke yo pa t ap janm ka rive anyen nan lavi a. E antan ke Gabriela, pa kite ankenn moun retire souri lakay ou.